Kote w prale ou prese konsa? Fon poze. Jodi a m pral pale w de Gazzman Pierre, di Gazzman Couleur, yonn nan gran chantè konpa dirèk nouvèl jenerasyon an. Bonjou, bonswa, sa pral depan de kilè w pral gade videyo sa. Non pa m se Marco L'incroyable. Se toujou yon plezi pou m pote ribrik sa pou w ki se Ti Koze sou Atis yo. Ti Koze sou Atis yo se yon ribrik ki mete an valè atis yo. Pa bliye ribrik sa li rann posib gras a Leo Petit Frè, Leo Petit Frè Truck Driver nan lakou Florid. Gazzman Pierre di Gazzman Couleur fèt 22 out 1966 nan vil Gonayiv. Tout rèv Gazzman se te devni yon foutbolè pwofesyonèl, men pa rapò avèk blese ke Gazzman te pran nan foutbòl, sa te vin rann ke li kanpe karyè foutbòl li, rèv sa pa t reyalize. An 1992, nan peyi Tonton Sam, USA, Gazzman Couleur pral kreye premye ti gwoup li ki se Yeba, li pral sòti mizik Ann Fè l a 2. E nan menm ane sa a, li pral rejwenn Jean Hérard Richard pou yo fè yon gwoup ki rele Tapaj. Tapaj ki pa t twò mache pase sa. Ebyen, an 1995, Gazzman pral rejwenn Zenglen Plis ki pral divize nan menm ane sa, ki pral fè Zenglen e Dizay. Ebyen, Gazzman li menm ki te nan Zenglen Plis ki divize, ki pral fè Zenglen ak Dizay, Gazzman pral rejwenn ekip Dizay la ki te gintan genyen yon nèg tankou Delly François e Arly Larivière ki te nan Zenglen Plis ki kite l k al fè Dizay e Gazzman ta pral jwenn ekip sa. Yo pral fè albòm Anba m Chaje, Match Rèd e plizyè lòt albòm ankò. Aprè sa, Dizay se te yon djaz k ap jwe bon konpa avèk Delly François devan e Gazzman Couleur, Arly Larivière sou kibòd e Marcellus sou gita. Mesye yo t ap fè anpil koze, lè Dizay desann Ayiti se wololoy, lè Dizay ap jwe yon kote se gwo koze, e nèg yo te make epòk yo a, m vle pale de Dizay. Nan ane 2000, mesye yo pral itilize Gazzman pou mete Arly Larivière deyò nan Dizay, ki ta pral pran mikwo pou l mete Arly Larivière deyò nan Dizay. Ebyen nan menm ane sa, Arly Larivière, Gazzman ta pral rejwenn li pou yo fè Nu Look, e se Gazzman ki pral bay djaz la non ki se Nu Look. Ebyen nèg yo pral fè plizyè albòm tankou Big Mistake, Abò, Still News, e Sainte Cécile e plizyè lòt albòm ankò. M ka di mesye yo fè koze avèk Nu Look sa, men kreye Nu Look la li pa t fasil pou mesye yo. Mesye yo pran anpil baton, yo pran anpil gaz, machin boule, tire lakay nèg yo, men nèg yo pa t lache, nèg yo te kenbe, yo fè Nu Look la, e Nu Look la te bay siksè. Gazzman ta pral konnen premye siksè li se apati de Dizay, e avèk Nu Look ankò, bon Gazzman nan pral pran nèt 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 ale, Gazzman pral enpoze l kòm yonn nan gran chantè konpa dirèk nouvèl jenerasyon an. E de retou an Ayiti an 2010 aprè yon toune e avèk Nu Look, Gazzman pral kite Nu Look. Ebyen sa k pral pase, misye pral fè Disip. Ebyen misye pral fè Disip, Disip la e anpil lòt gran nan biznis mizik la ta pral jwenn Gazzman nan Disip tankou Gabriel Laporte. Ebyen misye kreye Disip, misye fè plizyè albòm avèk Disip, Loreya, Misyon, Viktwa, plizyè lòt albòm. Men Gazzman konnen anpil difikilte avèk Disip, kote ke mizisyen prale, mizisyen pral vini, men sa pa chanje idantite Disip. Menm jan Disip t ap jwe yon bon konpa, konpa dirèk la, ebyen se sa Disip te toujou kenbe, Disip ap jwe byen, toujou ap jwe bon konpa dirèk la. Mizisyen kite, mizisyen vini, Disip ki gen yon estabilite anraje anndan l, kote ke mizisyen pa janm fè anpil tan anndan Disip, men Gazzman te toujou kenbe, misye toujou kenbe, malgre tout move moman misye ap konn ak Disip, misye toujou kenbe, e jiska mentenan Gazzman rete yon figi anblematik e yon mèt e senyè anndan Disip. Disip ki toujou ap jwe trè trè byen. Gazzman, ou pa ka pran 5 chantè konpa dirèk nan nouvèl jenerasyon an pou pa pran Gazzman. Gazzman ki gen yon stil ki diferan. Dèfwa lè Gazzman pral jwe, sa w panse l pral mete a, se pa li l mete. Se lè Gazzman parèt ou wè sa l mete a, ou ka wè misye funny nan abiman l. Se stil li, se fason l. Gazzman se yon nèg ki fawouchè anpil. Gazzman se yon nèg ki fawouchè, se sa k fè l toujou ap gen pwoblèm avèk lòt djaz nan biznis mizik lan pa rapò a fawouch ke misye ap bay lòt djaz oubyen lòt atis anndan biznis lan. Gazzman Couleur rete yonn nan figi anblematik konpa dirèk nouvèl jenerasyon an. Mèsi pou ti pasyans ou. Pa bliye toujou kontinye swiv nou sou Facebook ak YouTube via Radio Télé Diamant Noir pou nou pote plis videyo pou ou. Se te Marco L'incroyable. Babay. Baw!